prezidan poze akt la, nou te estime se yon akt ilegal ke li ye. Li anfrenn lalwa e l fè anfrenn lalwa. Nou te deside pou nou rele prezidan an tribinal paske nou nan eta de dwa, nou nan demokrasi. Nan tribinal, nou rele prezidan an o nivo di tribinal koreksyonèl, li resevwa papye a le 15 janvye, ke l ap gen pou l parèt nan 3 jou fran devan tribinal la, 3 jou fran k ap fini lendi. Mentnan, nou ap avanse avèk li sou kisa? Sur l'abus de fonction. Abus de fonction se yon enfraksyon ki prevwa a l'article 5.5 de la loi de 2014 sur la prévention et la répression de la corruption. Li di se le fèt ke w kite ou jwi de fonksyon ke w ap egzèse, men ou itilize fonksyon an pou w fè de moun jwi des avantages indus, ou di mwens ou fè enstitisyon jwi des avantages indus, ou di mwens ou itilize fonksyon w pou w enpoze lòt moun ta jwi sa yo dwe jwi swivan lalwa. Yo rele sa abus d'autorité e abus de fonction. Men an deyò de sa, nou, prezidan, nou repwoche l tou abus d'autorité swivan l'article 148 kòd penal la. Li di quiconque, de par sa position, qui est appelé à faire respecter la loi et qui laisse lalwa enfreindre, oubyen kite yo vyole lalwa, oubyen li menm tou l vyole lalwa, yo rele sa abus d'autorité contre la chose publique. Prezidan an fè li, e pral gon jij ki pral genyen pou l sije sou li. Nou fè yon dezyèm aksyon kòm avoka e ki ale devan CEP a. Devan CEP a nou fè yon sezin e fòk nou di w, se yon batay pou lòd, pou le respect des principes, pou Leta respekte sa n rele demokrasi a, pou n respekte eta de dwa a. Fòk prezidan an konprann li pa au-dessus des normes. Nou rele l devan tribinal, nou sezi CEP a. CEP a, nou sezi l sou la base de l'article 197 de la Constitution. Kisa atik la di? Li di, Le Conseil électoral permanent est le contentieux de toutes les contestations soulevées à l'occasion soit des élections, soit de l'application ou de la violation du décret électoral. Se la konstitisyon ki prevwa sa nan atik 197 li. Mentnan w ap wè prezidan an t ap entèprete lalwa elektoral. Yo pa gen dwa sa a. Piske yo pa gen dwa l, se CEP a sèlman ki gen dwa a. Nou ale devan CEP a, n ap tann pou yo rele n pou odyans lan, pou n al konnen èske le prezidan li aple pou l vyole lalwa elektoral, ki bò l jwenn prerogativ sa a nan konstitisyon an. Men an deyò de sa, nou poze dè zakt ankò oprè de dè gwoup zami anndan peyi ki ap fonksyone dan le mond. Pa egzanp, nou ekri Observatoire permanent de l'Union interparlementaire auprès des Nations Unies, nou ekri Assemblée des parlementaires de la francophonie, nou ekri Union interparlementaire, nou ekri ACPUE, nou ekri Parlement du Monde, nou ekri Parlement européen, jisteman pou n di yo, men sa k ap pase ann Ayiti. E talè a, nou sot genyen yon konvèsasyon avèk responsab Sena dominiken an, jisteman pou yo ka adrese kesyon ke batay n ap mennen an se yon batay pou dwa. M se yon pwofesè, tout moun konnen l. M se yon avoka, tout moun konnen l. M se yon majistra, tout moun konnen l. E w ap resevwa m nan biwo m. Hein? Donk se pou m di w, mwen prè pou m aksepte le verdict de la justice. Men ekoute, si nou ta rive yon kote nou wè peyi a p ap fonksyone e efektivman l pa fonksyone, nous sommes prêts nous autres, le président Jovenel autour de la table, les sénateurs, les deux tiers restants au niveau du Sénat autour de la table, les maires qui sont encore en fonction autour de la table, nou chita pou n di, atansyon, n ap fè yon taboula raza pou omwen de nouvo souf vini, de nouvèl vi vini, pou nou oryante peyi a otreman. Men se pa yon moun ki avèg, ki pa wè vrèman sa l ap fè, ki ap vin pran m kòm bòy pou l di l ap mennen m al nan lanmè. M pa ka aksepte sa. Se pou sa, pou etidyan m yo, pou jèn yo k ap swiv nou, nou di batay sa a, li vo lapèn pou n mennen l, n ap mennen l pou omwen le prezidan Jovenel e tout òt prezidan k ap vini, yo konnen. Lè CEP a ekri, li di senatè Jean Renel est élu sénateur, premier sénateur de l'Ouest. E nan atik 239 dekrè elektoral la, li di le mandat du premier sénateur l ap rive a tèm o dezyèm lendi de sa sixième année de prestation, après sa prestation de serment, sa vle di klèman men ki dire manda m. Se pa lè yo t ap ban m manda sa a, prezidan Jovenel te twou di nò. Li potko rive prezidan. Se pa li k pou vin di m men ki manda. Se pèp 22 sikonskripsyon, 20 komin mwen an, patan de Kòniyon, Fon Vérèt, al Tigwav ki pou di Senatè Jean Renel nou revoke w. Men se pa un président dans un état de droit. E poutèt sa n ap batay pou n fè prezidan an respekte lè prensip. Lòske ou envite yon sitwayen pou l vin tribinal, swivan matyè la, li pa vini, lalwa pèmèt ou pran l pa defo. Pa defo, avèk, y ap adjije konklizyon m yo pou yo wè èske yo legal. Gen m tande gen moun ki di, kòman fè nou rele prezidan Jovenel devan tribinal, il est passé par devant la haute cour de justice. Mwen ri, paske moun sa yo, yo pa li atik 4 lwa 2014 sou kesyon kòripsyon an. Mentnan, m konnen avoka yo ap vin yon defans, e se la m ap tann yo. M ap tann yo pou n al wè prezidan Jovenel, le garant de la bonne marche des institutions, ki pral kraze ULCC. N ap tann prezidan Jovenel ki pral vin di enstitisyon sa p ap egziste ankò. M ap tann li vini pou l ta di tou l p ap vini, e lè sa a, lè yo fin kondane l, pou m wè lè l pa prezidan ankò, li pa gen USGPN avè l, èske p ap met men nan kòlèt li pou l al plase l Penitansye Nasyonal, kote l voye Anel Belizaire, kote l voye, li dèyè voye Dimitri Vorbe, kote l dèyè voye Mathias la. Èske w konprann? Paske la loi est une pour tous. Qui viole la loi doit être poursuivi par la loi et sanctionné par la loi. E se pa premye fwa ke mo sa a ap anplwaye pa yon prezidan de la Repiblik lakay nou konsènan parleman. An 1999, le prezidan Préval te anplwaye menm mo a, kadisite parleman, e lè sa a te rete 10 senatè lan parleman an. Donk, e se pa mo a an li menm ki pou bay pwoblèm. E yo ta kapab di parleman an kadik, li inoperan, li disfonksyonèl. E lesansyèl se ke prezidan an konstate, menm jan avèk tout Ayisyen, menm jan avèk tout direktè dopinyon, ke depi prèske 1 an, ni chanm depite a, ni Sena a, yo pa, yo menm yo met tèt yo nan sitiyasyon yo pa ka fonksyone. Se yo ki detwi tèt yo. Donk, nan sans sa, lè prezidan anplwaye mo kadisite parleman, wi, paske parleman lakay nou gen 2 branch. Li gen chanm depite, li gen chanm sena. Lè chanm depite a manda l fini, li ale. Menm si sena a te gen 30 senatè, li te gen 60 senatè, pou kont pa l, parleman vin pa itil, paske yo se 2 branch parleman ki pou rann ke li fonksyonèl, li gon itilite. Donk, lan sans sa, prezidan di l kadik, se byen le tèm pou parleman, men sa pa vle di ke se sena a ki kadik. Sena a pa kadik, paske atravè 10 senatè yo ki rete yo, donk pèmanans sena a toujou rete. Men parleman an rete kadik paske pa gen okenn lwa ki ka vote pandan ke chanm depite a pa la, menm si sena a rete an pèmanans. Se yon batay politik. Bon, senatè ki konsène pa mouvman sa, yo rete dè zòm politik. E sa pa vle di non plis ke politik fini pou yo. Genyen ladan yo ki kapab vin prezidan de la Repiblik demen si Dye ve, an se sans la, e demen si Dye ve ou dans les années à venir, paske se politisyen yo ye e se tout à leur honneur ke yo vle kontinye fè politik nan peyi an. Donk, lan sans sa, se trè byen ke yo antreprann tout kalite demach, ke se swa sur le plan administratif, ke se swa sur le plan nan domèn jidisyè, pou yo fè dwa, pou yo reklame sa yo panse ki dwa yo. E nou menm nou pa gen anyen kont sa ke yo antreprann tout demach, paske se yo rete, e m te tande yon onorab senatè ap di sa tou, ke yo antreprann yon demach politiko-jidisyè. Donk se politik ki kontinye ap fèt. Yo ka gen rezon, si yo gen rezon, y ap ba yo rezon. Men si yo gen tò tou, fòk yo aksepte ke yo gen tò, yo pèdi, e ke y ap kontinye batay politik la sou d'autres formes. E m panse ke se tout à leur honneur ke y ap kontinye batay politik la jan yo vle kontinye l la. Premye bagay m ap di, mwen m pa konsidere ke prezidan Jovenel Moïse gen yon boulva devan l. Donk, ka gen moun ki panse sa, ka petèt gen moun nan antouraj li ki panse sa, men se pa, se yon fos enpresyon. E peyi a lan yon sitiyasyon deksepsyon, e se pa premye fwa ke n ap konnen sitiyasyon sa a. E m ap raple pou tout moun ke an 1992, nou te genyen yon Sena ki te gen 2 prezidan. Donk fwa sa a, ou wè, se yon sèl prezidan ki genyen, men nou te gen yon Sena ki te gen 2 prezidan. E 2 prezidan sa yo, te gen yon biwo ki te prezide pa le senatè Dupiton, e te gen yon lòt biwo ki te prezide pa le senatè Firmin Jean-Louis. Or, il se trouve que 2 senatè sa yo te issu de menm pati politik. Donk, nou wè ke kriz politik lakay nou, e depi 30 an, n ap fè yon bann bagay ki montre ke nou gen yon pwoblèm de fon lan jan n ap administre peyi a sur le plan politique, lan jan n ap jere peyi a sur le plan politique. E kòm gen de prezidan ki toujou di ke gen lè gon pwoblèm lan konstitisyon nou te bay tèt nou an, se petèt le moman pou nou mete tèt nou an plas e avèk fòs viv peyi a, ann fè yon reflechi pou nou wè poukisa chak 5 an, chak 10 an nou toujou lan yon pwoblèm e kadisite parleman, parleman k pa fonksyonèl, e eleksyon k pa ka fèt a tan, e moun ap kouri pou ap kriye, di manda m pa fini, manda m fini. Donk sa montre ke nou menm nou kreye yon sòt denstabilite e fòk nou rezoud li. E se poutèt sa nou panse ke kontrèman a sa lòt moun kwè, prezidan an pa gen yon boulva devan li. Lè w lan sitiyasyon deksepsyon, li trè fasil pou mete peyi a, peyi pa nou an, lan sitiyasyon deksepsyon. Men li trè difisil pou fè peyi a retounen lan nòmalite l, retwouve sans li. E nou panse ke sitiyasyon deksepsyon sa a pa ka kontinye, e lan yon rejim demokratik pa ka gen yon sèl pouvwa egzekitif, fòk gen yon kontrepouvwa ki eksprime atravè le parlement. Donk li de tout nesesite pou ke prezidan an li menm li pran baton pèlren l, se ke l kòmanse fè, e sitou asire l ke les forces vives du pays, lè m di les forces vives du pays a, se les forces politiques, les forces économiques, les forces sociales, les organisations civiques, se yo k pou antre lan yon pwosesis de negosyasyon pou nou jwenn yon stabilite politik lan peyi a, pou nou mete, o tèm de negosyasyon sa yo, pou yo mete yon gouvèneman de konsansis avèk yon fèy de wout, e lan fèy de wout sa, y ap eksplike ki kote y ap prale lan peyi a, e bay yon delè pou peyi a retounen lan nòmalite l, e retounen lan nòmalite l la, se fè eleksyon, renouvle le pèsonèl politik, paske palman an pa gen palman, p ap genyen majistra avèk kazèk dans les prochains mois et dans les prochaines années, lan pa okenn sistèm politik ki di l demokratik k ap kapab tolere ke pèsonèl politik yo pa renouvle atravè les élections. E se poutèt sa m di w se yon gran chantye k devan prezidan an, se pa yon boulva, e se fò l mete anpil adrès politik, anpil sans de responsabilite e anpil dwate politik pou l sòti ladan l epi pou n retwouve estabilite ke peyi a ap mande a.